Bonsoir, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen espere ke nou tout anfòm. Deja, nou konnen l deja, depi nou wè vizaj sa, se yon vizaj ke nou rekonèt. Se Dany Love, se Dany Music. Mwen panse ke nou abitye avèk mwen. E pa rapò avèk kantite moun mwen genyen ki ap swiv mwen e sou paj Facebook mwen, sou YouTube mwen, ki se Dany Music. E jounen jodi an la, etanke Ayisyen, m chwazi fè videyo sa a, se nan yon optik ke pou m pataje yon mesaj ke m genyen, e m ladan l, m konnen l, ansanm avèk konpatriyòt nou yo. So, kisa l ye, kisa mesaj lan di? Nou konnen aktyèlman la, e sitou, e bon m byen di nou tou, e mesaj sa a li konsène sitou Ayisyen yo k ap viv nan Chili. Nou konnen sè dènye tan la, sè dènye jou la, e n ap konnen anpil, anpil move moman. E se kòmsa lavi, nou konn kòman bagay yo ye deja, se kòmsa lavi, nou rekonèt li. Byen ke m panse gen yon fason l te kapab fèt. Nou te ka sibi de bagay e ki purman natirèl, konprann, ki nou konnen ki nan vi an, men pafwa, e jan yo konn vini an, konn pa fè nou byen, pa fè nou mal. Nou santi ke nou imilye, nou santi nou e abandone. So, m panse ke sa vle di anpil bagay wi, men n ap avanse. E kisa mwen pote pou nou jodi an la, e sou paj la la, e nou menm k ap swiv mwen, plis de 1800, 1700 moun k ap swiv mwen, ant ou mèt di 3000 ant Facebook e YouTube mwen. E sa fè m gen gana pou m fè l paske m konnen ke mesaj la ap rive. Nou konnen aktyèlman la nan Chili, e nou peyi a ap konnen yon gwo, yon gwo, yon gwo, yon gwo, yon gwo soufrans e pa rapò avèk covid 19. O jou le jou, ka yo ap ogmante, tout bagay yo kòmsi ap agrave, ebyen yo vin genyen yon sa ki rele ou pa kapab sikile, ou pa ka sikile nenpòt kòman. Pou w sikile fòk ou gen otorizasyon pou sa. Se sa k fè m ap di nou pafwa, si nou ap pran lari an, si n ap sòti, m panse ke gen yon prensip, gen yon lwa ki mete. Papye sa nou kapab wè la, men papye a. Ki se Salvo Conducto Colectivo, se yon papye yo bay li kòm yon permiso ou genyen pou sòti. E permiso sa a, li pafwa dire l konn varye. Dire de tan ke ou kapab itilize l varye. Sa pral depan kote ou ye. Yo, pafwa yo konn bay moun lan li pou yon jou, konn bay li pou 3 jou. Konsa tou, gen gran empresa yo bay li pou 15 jou. Tankou pa m nan la, li pou 15 dia. 15 dia. E konsèy pa m jounen jodi an la, e ou menm k ap travay, e ou ta gen pou sòti, pafwa sòti, ou gen dwa ale nan yon zòn, nan yon komin ki gen yo mete an karantèn, ki yo di moun pa fonksyone ladan l, e se la ti travay ou ye, se la pou w al degaje w, sa w pou fè kòb kay ou, pou fè kòb bezwen w yo, epi zòn sa nan an karantèn. Pandan se tan nan karantèn, epi ou menm ou pa genyen permiso, ou pa genyen salvaconducto colectivo pou fonksyone nan zòn sa. Imedyatman, si ou se yon moun ki gen kontra avèk empresa sa, oubyen ou gen kontra ansanm avèk, e m ta di kontratista sa, ou gen pou kòm devwa fè kontratista sa, ou di mwens empresa sa, li menm, li ba ou yon salvoconducto colectivo. So, m panse ke se trè, trè enpòtan, yon pèmisyon, se yon pèmisyon li ye, se yon pèmi pou kapab fonksyone. Paske rankontre w nan zòn ki an kwarentena sa, oubyen ki an karantèn nan, ou pa genyen papye sa w ap swiv la ki se yon papye ki soti dirèkteman nan komisarya nan komin w ap viv lan, ou di mwens komisarya kote ou pral travay lan, m panse ke w ap tonbe anba sanksyon, so w ap tonbe anba sanksyon, yo ap ba ou multa. Epi multa sa, sa pral depan kijan yo jwenn ou. Multa sa se yon multa ki. Pandansetan ou pa ka al travay epi ou gen moun ta. Se sa k fè m te di nou, mwen di m fè videyo sa se pou m pote mesaj sa, konsèy sa pou nou. Pafwa ou ka riske w sòti, men chans, malchans pou ou nan jou sòti a, san yo pa wè w la epi plow, yo kwaze avè w. Imajine w, ou deja pa t genyen pèmisyon sa a pou sòti, e ou t ap sòti se pou te kapab kòmsi reponn, al mèt jou a pou te reponn avèk bezwen w, epi britsoukou, yo jwenn ou epi non sèlman ou pa al travay nan jou a, epi yo ba w multa. E se pa ou sèlman y ap bay multa non. Men moun, si w te gen kontra avèk moun nan, moun sa ap jwenn kont, y ap ba l multa pa l tou. Si se yon empresa, l ap jwenn multa pa l. Men, malerezman pou ou, ou pa t gen kontra, epi yo kwaze w, w ap fonksyone kòmsi w ilegal. Paske nan moman sa nou wè, mond lan redwi tout vi nou nèt an papye. An ti papye sa a, pafwa si w pa gen ti papye sa a, menm moso lasante, ou pa kapab jwenn. Si w pa gen papye sa a, pafwa, menm fonksyone, ou pa ka mache. Ou konprann sa m di w la, ou pa ka menm manje, pafwa nan yon pozisyon, poutèt papye a. So, m panse ke nou kapab tande mesaj la, konprann mesaj la, m panse ke nou ka pataje l pou yon lòt moun wè. E si tout fwa tou, kontratista w ap travay la, oubyen empresa ap aprovecha w, sètadi l ap pwofite de ou, paske sa yo gen yon kòsto, kounye a la lè w ale, yo santi se twòp bagay, yo pa fè l ba ou, ou menm ou ka mande yo pou yo fè sa pou ou, paske si yo jwenn ou y ap ba w multa, yo menm tou yo ka fonksyone, yo genyen l. Èske w konprann? Yo genyen l, men ou menm ou pa genyen l, epi ou menm, malchans pou ou se nan tren, se nan mikwo ou pral travay, bagay sa yo, epi lè w rive nan zòn nan, yo pran w multa. Ou konprann? So, m panse ke se te zanmi pa w, Dany Love, ki te ansanm avèk ou, Dany Mizik, ki te ansanm avèk ou, ki te pote konsèy sa pou ou. M panse ke nou kapab aplike li epi n ap avanse. Ou konprann? Nou pa gen pwoblèm non.